Evens Production l ye. Baby. Then n ap bay ti, kòmsi n ap fè, men kòman n ap bay ti fwi. N ap mete ti, kòman? Sonje fwi yo. M pa sonje sa w di a non. M di w men sa. Ti anana, ti pòm, Woy bebe, se mwen menm ki fanm, se mwen menm ki konnen sa m ap bay a sa m p ap bay. Dayè depi m pral planifye ansanm avèk besti m la, depi besti m konnen ke m ap marye, l ap fè yon pakèt, l ap ede m. Ok bebe. Pa fi k ap rele m nan. Yon patnè m ki rele Kibòy k ap rele m. Ebyen fèmen telefòn nan non m ap pale avè w. Kisa w genyen menm Chamino? Sa w bezwen? M bezwen pou w tounen nan baz ou e sa m bezwen non. M wè. M pa deside fimen marigwana ankò. M pa nan baz a moun. Ou pa nan baz a moun? Non. Men m vle pou w tounen avè m e sa m vle di w. E lè ta sitwon k tounen? Sa m vle di w, wè m bon fò w konn kiyès m ye trè byen. Ou konnen e fanm Okap m ye. Wè jan w vle tounen avè m nan, w ap tounen avè m konsa wi. Fò w sonje m deja. Kounya la vye recho kraze tankou e mon ou fin kraze nan lari a. Li frekan, li frekan. E kontwole w, e kontwole w tande. Mama fout. Sa w fè la? Pa yo konnen. Sa w fè la? N ap bay kabrit boukannen pito bebe. Kabrit boukannen an bon tou wi, li bon tou wi men fò n bay ti kodenn, n ap bay ti, kòmsi n ap fè, men kòman n ap bay ti fwi, n ap mete ti, kòman? Sonje fwi yo. M pa sonje sa w di a non. M di w men sa. Ti anana, ti pòm, Woy bebe, se mwen menm ki fanm, se mwen menm ki konnen sa m ap bay a sa m p ap bay. Dayè depi m pral planifye ansanm avèk besti m la, depi besti m konnen ke m ap marye, l ap fè yon pakèt, l ap ede m. Noël, sa k pase? M pa gen kontwòl ou menm non papa. Ya, ou konnen menm. Sa k bon frè? Nou poze menn, tèt frèt, n ap swiv. W ap fè koze. Yo, an pasan papa, gwo ti fanm nan zòn nan la menn. Yo, chak lè manzè ap pase la patnè, manzè fè m fistre wi papa. Yo, m gen panse pou manzè la nan semèn nan k ap vin la frè. Fò m bo sou manzè kanmenm wi. Pase manzè anfòm anpil wi frè. Kòman sa? Manzè twò anfòm monchè. Fò bon sou li, kòman w ap bon sou li a menm? Monchè, m p ap ba w manti, m ap fè kadejak sou manzè èvè jan wi frè. Oh! Èvè jan wi, èvè jan monchè. M pa konprann ou menn. Wi, èvè jan monchè, oh, yon bèl ti fanm konsa menn. Yo, ou pa serye non menn, ou pa ka fè kadejak sou ti pitit la menn, ou pa serye menn. Oh, pa serye la monchè, bon manzè chak lè l pase la menn, yo, li met yon ti kal rad menn, l ap ban m yon ti jòf menn, yo, sa fè m fistre menn. Ah monchè, bagay kriminèl w ap regle la wi menn. Yo, m santi e ladan pou m ta ye menn. Yo, bagay kriminèl w ap regle, bagay sa ou pa sipoze fè l menn. Monchè, bagay sa. Madmwazèl la, li gen devwa pou l pase nan zòn nan menn. Nan zòn nan l abite, li sipoze pase nan zòn nan jan l vle menn. Bagay de sa w ap pale la, bagay kriminèl w a menn. Depi m fin frape manzè la, m ba l vag. Epi m lage pye m, m pa ret nan zòn nan ankò. Frè m, wè, wè. Si w ta avè m li t ap bon wi. Arestasyon. W ap, y ap arete w, y ap arete w frè. Yo pa galant menm non, tann dat ou chita sou mwen la, bon m fouti chita sou leve, leve. Oh, poukisa? Bon m fouti chita sou ou. Sa k pase m te gentan pa t ka chita sou ou la? Lena? Talè m fon ti, ou mèt fon ti ale, m ap vini, m pral pale. Kòman pou fon ti ale a? Ah, m di w ale, m pral pale a moun serye. Kòman w pral pale avèk moun serye a? Sa vle di? Shapes, ou gen pwoblèm, e pwoblèm sa m gen avè w la wi. Ou mèt ale, m ap vini. Pran m leve m deplase m la. Kèt, ou gen pwoblèm wi, e pwoblèm sa m gen avè w la wi. Sa vle di ou serye? Ale non menn, Lena vin chita. Sa demwazèl sa ye w? Mennaj mwen. Kòman mennaj ou a? Chita. Ou te kite l? Wi. Oh, sa vle di e mennaj ou Lena ye? Pa gen pwoblèm. Sa yo konnen pou jwenn mwen nan wout mwen w ap manke m dega. Mwen nan wout ou m ap manke w dega. Bon e ou m t ap chèche. Men mwen wi. Ou tande sa m di an wi pou tounen avè m. Enben e koze pou koze avè m ou pou m tounen avè w. Ah pou m koze avè w. Lè w te renmen avè m mwen ki te koze avè w. M pa, nou kite kounye a pou tounen avè m se koze pou koze. Fò w retounen koze, fò w ban m bèl ti pawòl omwen, si w ban m bèl ti pawòl m ka eseye konprann men. Epi tou ban m di w yon bagay. Kisa? Oh, y ap arete w frè m. Sa vle di, madmwazèl la nan zòn li l ap pase, kite l pase menn. Li ka pase jan l vle. Non monchè. Ou pa gen rezon pou di w ap ba li menn. Non pa bagay sa monchè, m ap frape manzè kanmenm monchè. M ap frape manzè kanmenm monchè. Ebyen, w ap gen pwoblèm avèk lajistis menn. Oh, lajistis monchè. Wi, y ap arete w menn, y ap mete w nan prizon. Ou wè gen lajistis nan peyi a? Èske ou wè gen lajistis nan peyi a? Tout moun chèf wi frè. Ebyen, m pa gen pwoblèm, m pa gen lajistis nan peyi a. Men frè m, atansyon, gen grenn bal wi frè m. Ah, pa bagay sa w ap pale a frè m. Gen grenn bal ki ka pran w. Ah monchè, èvè jan m ap frape manzè. E depi m fin frape manzè, m ap mete w sou kou. Si w vle pou m bay tou, w a tcheke m. Frè m, m pa nan bagay avè w frè m. Ah monchè, ou ka bèdè jere sa. M pa bezwen kenn bagay frè m, m pa bezwen kenn bagay. Vye mawozo nèg sa yo toujou. Wi, ou mèt di sa w vle frè m, ou mèt di sa w vle. Poutèt sa m rayi nou, nou pa ka fè dil ansanm monchè. Wi, w ap fè vye zak ou, fè vye zak ou frè m. Mwen menm m pa ka piye w nan vye zak ou menn. Ou pa konn moun k ap fè vye zak? Èske w pa konn moun k ap fè vye zak lòt kote? Mwen pa ka apiye w frè m sa w fè a. Monchè, ti bagay sa pa vye zak monchè. On ti bagay n ap fè monchè, epi on ti dlo pase. Epi sa fini menn. Ok, li pa vye zak. Èske. Sa w panse si n al ansanm? Kote m pral avè w la menm? Ah monchè, n al fè sa ansanm monchè. W ap kenbe de pye a pou mwen epi m ap fin frape epi sa m kenbe pou ou m frape monchè. Yo, Alpha fò frè m, mwen m pa mele. Baz, ale. Pouki Ou enpeche m pale la wi. Poukisa pou m ale? M enpeche w. Demwazèl sa, kisa l ye pou ou? Mennaj mwen. Mwen pa okipe l. E mwen menm, kisa m ye pou ou? Senp zanmi. Oh, sa vle di ke se zanmi w mwen ye? Enben, e pa zanmi m ou te toujou ye? M pa gen pwoblèm non. W ap peye m sa trè chè. Sa l fè la? Yo, men manzè tou ap vin la frè. Men manzè tou ap vin la papa. E ko pral la. Kòman kote m prale a? Ou rekonèt mwen? Apa se m pale w. Men manzè e mwen. Yo, m te pale w de manzè deja. Frape manzè kanmenm wi frè. Yo! Kote w pral la menm? Al lage m jenòm. Bon, pa rekonèt mwen. Lakay mwen pral la. Sa m pral fè lakay ou? Pran nan wout mwen, an al lakay ou. Tande menn. Lakay mwen prale avanse. Sa misye ap di m la menm? Ou pa gen anyen pou di m non frè. M di w lakay mwen prale menm. Yo, e bagay gwo pwòp regle la. Lakay mwen prale frè. Bagay gwo pwòp regle la. Pa fè, pa fè. Sa k pase w la menm? Yo, poze w menm. Nan poze w. Nan poze w menm. Poze w menm. Desann pi ba baz. Pase wè la, yo pa di w e ti grangou m ye w vin dèyè kòb pou nou nenpòt ti kòb w ap jere m. Pa fè m bagay konsa. Ok, ok, bon, se fè kòl. Sa w ap fè la? Bon, konnen ou m gen nan street la, ban m di w. Ebyen, kòman w ap fè sa mwen? Ann pale. W ap ban m 5000 dola. Oh, ah, ah, pa fè sa. Ou konnen nan lari w ye, m ap bezwen w, w ap bezwen m. Ou poko bezwen misyon. Ou wè pa m nan, ou wè, ou wè afè w ap bezwen m, m ap bezwen w la, sa se bullshit. Paske ou wè sa m gen la, se lajan m te met deyò m t achte l. Sa vle di ou pa ka vin, vin fè m lalwa sou ti tèt. Pa kado w ap fè m kado l non. Pou m ta fè w kado l, m ta mande w 5000 e ti grangou m ye? Wè w pa vle tounen avè m, m pa wè m la. Sa wè chak fwa m kwaze avè w m ap tire. Ou genlè pa konnen m. E pa sa w, e pa sa w anvi fè. E pa sa w anvi fè m di w. Ebyen di m kisa m anvi fè, kisa m anvi fè. E pa sa w anvi fè. N ap grennen tenten nou nan lari a kou yo kite nou, nou te gentan dwat. Ou okipe adoken landjèz, lang sèpèt. Depi l wè w l ap vin pote tripotay ba ou, ou kwè l vre? Bon se yon verite depi lè m ap pote tripotay ban mwen. Ki bò l ap fè manti a? Manti. Yon verite l ye. Epi tou konnen m byen lanmou. Pa manyen m, pa manyen m madanm, pa manyen m, pa manyen m ok. Epi tou m razè wi. Sa w ap fè la? Kòman sa m ap fè a? Ou pa tande sa m di w? Pou 2 zèdtan sèlman m ap bezwen l wi. Li te mèt te inèdtan e lajan pou bay paske ou wè mwen menm si w rive deyò ou pèdi kounye a kisa m pral kisa w pral vin di m? A kòman l fè pèdi a? E pa nan men m l ap ye ban m di w wè ok m pa pale anpil. M ap jere w pou 2 zèdtan apre 2 zèdtan m ap pote l pou ou. Ou konn sa fè m ap pran l nan men w? E paske pandan m chita la m poko wè mouvman wi. Men ou wè 2 zèdtan. 2 zèdtan. Ou wè si w kite l 5 minit monte sou li, w ap ogmante kòb lan. Pa gen pwoblèm non. E pi gwo afè m pa konn dòmi deyò non baz. Yo ap dòmi deyò monchè. Paske wè kote m chita la nenpòt moman la m ka jwenn yon ti bagay. Wè mwen pran mwen pran lanmò la tou monte ap monte m al veye misye. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. Ebyen kot kote l kote l. Ban m gade konbyen. Talè. Pase wè depi ou retire plis wap m pa konnen konbyen kòb ou pral tire moun nan. Wi jan m di w la lakay mwen prale leve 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 yo banm vag tande Noël Noël banm vag tande yo Sa k pase w la menm? Noël gen detay fò w pa fè moun. Afè w bon ou razè e madou afè w ki bon. Banm banm yon ti kòb. M pa gen kòb e kòb ou vin dèyè la. M pa kòb m vin dèyè m gen pwoblèm. M gen pwoblèm. Ay biznis pa w. Ay biznis pa w. Ok Dayè kounya la gen yon ti fi kap file m la map tante chans mwen avèl kanmenm wi mwen. Map tire l Sa pa anyen non map tire l. E ou sèlman k konn gen zam? Anben genlè ou sèlman k konn gen zam? Wè tande l swa wòch la tou nan men m wi. Li tou nan men m pa pou m pa kase tèt ou. Li tou nan men m. Poukisa? Banm ti kòb la m bezwen kòb la. Se kwa m di w m pa gen kòb? Pa manyen vès mwen pa manyen m m pa gen kòb. Depi m di w m pa gen m pa gen. Banm ti kòb m mande w. M pa genyen fò w tande kreyòl wi, ou pa pale kreyòl. Men jan w byen fre a la e nan travay ou sòti ou fout Sa ka rive m sot nan travay. E de grenn li ye, youn nan pye, youn nan tèt wi. Ou konn kòman pou kenbe l? Oh, pa fè sa non. Ey, ey, talè, talè. M poko, ou poko banm, ou poko banm lajan w ap manyen. Ou wè sa? Hum. Pa ka baw fake non. Hey. Ey, wè la, yo kwaze ansanm avè w anba a la, pa fè wout bò kote m nan. M pa bezwen konnen, pa fè wout bò kote m nan. E si w wè l pèdi tou, ou konn sa k ap rive. Yo, talè w te gran fanm wi. Pandan l fin nan menm nan la, e poze w. M tou sou aksyon wi. Sa w vle di la? Oh, sa w ap fè la? Ey, pandan li nan men w sou aksyon, mwen menm ou anvi fè aksyon sou li? Sa w ap fè la? Bon, konn ki lè m pral fè aksyon? Epi poze w tande baz, poze w tande! Yo, e paske mwen, e paske mwen G ou ye. Si w pa t G m t ap fè l pou ou wi. Paske m gen respè pou ou, paske m orijinal ou ye. M wè w piti ou pa konn sa w ap di a. Epi deplase la. Lè m fin pale, bon m di w se paske m orijinal ou ye. Si w pa t yon orijinal la, m kwè m t ap fè dlo kò w benyen kò w. Epi respè. Depi yo sot andeyò, yo antre nan kapital la, yo konn se, yo konn se gwo gason yo. Bon kounye a sa la m ta annik flap, m vale l tankou yon dlo wi. E kot frè m nan m soti wi. Kot frè w la soti? Misye te di l bezwen m. Epi, epi ban m di w. Kot sa k te pase la fò te gentan al rele frè m nan pou te di l konsa, o wi m kite w. Bon m ap pase mizè m pa ka manje, m ap kriye maten midi e swa pou yon nèg. Pou m pa t pote fanmi pen. Ou pa janm vin met men, men, men je m pitit, men je m wè. Ann ale, ann ale, ann ale. Men mesye, sa gen la mesye, sa gen la? Noël, poze w tande Noël. Noël, poze w. Wè dat m ap koze a, wè dat m ap koze. Jenn nonm sa cheri, li wè m ap pase nan wout mwen li rale m. Wi e mari m li ye, e mari m li ye. Nèg sa e nèg ou, mesye sa k pase nou la? Sa k pase nou la? Lakay mwen prale, e Yo! Yo, poze w lakay ou a. Noël, wè zanmi m yo nèg. Poze w Noël, frè m. Sa k pase la? Mwen menm. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Sa k pase la? Yo, wè fanm sa e fanm mwen li. Fanm sa e fanm mwen li, wè jodi an, m deside kraze l frè. Kouman ki jan l fè fanm mwen menm? Ki bagay sa w ap di la menm? A pa w kache nèg misye. Ki yon mezi kraze l la? Nou pa ka enpeche m pa kraze manzè la jodi a non frè. Fò m poze. Wè si w pa poze l pa bon pou ou non. Oh, ou genlè reyèl wi. Ou genlè reyèl wi jan m wè a. Reyèl wi. Oh! Chèf la? Hein?